Papa. Cheri. M gon bagay trè enpòtan pou m pale ansanm avè w. Pale, m ap tande w, menm si m prese la, ou konprann, ou konnen m gen pou m al travay. Ok. M pa ta papa w. Ban m di w, m rankontre yon jenòm, papa, k ap pale ansanm avè m, men m poko reponn li, m poko di l anyen. Men depi lè m rankontre l la, m santi l nan sans mwen, m santi m renmen l, tout sa. Ok. Alò, e se rezon sa ki fè w te mande m si m pa jalou an? Wi, m te anvi di w sa pou m te konn kisa ou panse. Ok, Jess. Lèse m di w yon bagay. Èske ou konnen menm jan yon gason konn anvi yon fi, sa rive pou medam yo tou, yo konn anvi yon gason tou? Èske sa pa rive nan lojik ke ou anvi fè yon moman ansanm avèk misye, oubyen èske ou remake reyèlman ou renmen misye e misye renmen w tou? Reyèlman, mwen renmen l. M pa konn pou li, paske ou konnen m pa anndan. Gen de bagay m pa ka di w, m poko twò, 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 twò konnen l. Relasyon mache a de pa. Li pa mache a yon sèl pa. Kidonk, se pa renmen yon moun e w pa estime moun nan renmen w ke w ka vini pou fou pou moun nan a lenstan. Sinon, sa gen yon pakèt echèk dèyè li. Jess, pa gen pwoblèm pou renmen, jan m te repete w li dènyèman. E nan sans sa tou, pa panse papa w jalou, okontrè, pou l ta di w pa pran yon moun pou fè vi w. Paske m pa met nan tèt mwen ke w ap fè tout tan ou gen pou pase ansanm avè m. Enben papa, sa m santi a li reyèl. E li menm tou, pa rapò a jan l pale ansanm avè m, m wè ke li renmen m tou. M panse li pi esansyèl si ou ta pran tan w pou aprann de moun ke w ap fou pou li an, e li pou l aprann de ou, pou wè èske reyèlman moun sa se moun ou dwe pase tan w avè l. Paske sa ki ap fè m byen, se lè m wè bèl pitit fi m nan, hein, fè yon chwa de yon moun ke li renmen e moun nan renmen l tou. Donk lanmou pataje dè de kote e sa mache trè byen e jiskaske li leve vwal ou. Dakò papa. Menm si maryaj lan li pa yon bagay ki di reyèlman ke moun nan vle w tout bon vre pou jiskaske li mouri. Men omwen, si nou rive nan pwen maryaj lan, se ke gen yon santiman ki reyèl. Ebyen ok papa, m poko reponn. M ap swiv toujou pou m wè kijan m ka jere sa. Alò nan ki limit ou ye kounye a la ansanm avèk li? Paske si l ap pale ansanm avè w, ou gon limit ke w ye ansanm avè l. Si m pa konnen konbyen fwa nou frape, ou konprann, e kwaze eksetera pou nou pale eksetera, ou konprann. Bon, li envite m sòti deja, m sòti avè l. Konbyen fwa w sòti ansanm avè l? De fwa. Sòti de fwa ansanm avè l, donk sa vle di si w ta gen yon bòn repons pou li. Se sa l ap tann. Wi. E kisa w swete fè? M swete reponn li. Jess, pou pitit fi m, m pa janm vle echèk la egziste. Ok? Wi. Donk, lè pa egzanp ou just panse a reponn yon moun aprè 2 rankont, ou konn sa sa vle di? Se vre ou se yon bèl timoun. Wi, m rekonèt sa. Li menm tou l rekonèt sa. Li wè l gen yon moun de sèvo ke l ap pale ansanm avèk li. Pa gen anyen ki di se pa pwofite l vle pwofite w. Menm jan ou menm ou gen nan plan w pou ansanm avè l. Ou gen nan plan w pou l moun ou sèlman. Wi. Pandan w ap panse a vi pou li, li ka ap panse pou ou efemèman. Donk, m konprann sa w di a wi papa. 2 èdtan sifi pou li. De menm, si se anvi ou anvi pase yon moman ansanm avè l, 2 èdtan oke pou ou. Men kòm ou di m se yon moun ki rive sou ou, ou vle fè vi w ansanm avè l. Men Jess ban m di w byen. Èske w konnen orijinalite moun sa ke w ap pale m de li de bon? Bon, papa, se pa yon moun ke m konnen trè, trè, trè byen, paske. Men li enpòtan pou aprann de li, cheri. Ebyen, se sa, wi. Se sa k fè ke mwen pa kouri di l ke m renmen l. Moun ki bò li ye? Ou pa di w? Non. Ok. Paske li pale m de manman l, li pale m de lekòl li, li pale m de kijan l ap viv, ki kote l lekòl, tout sa. Bon, e m pa gen anyen m ka di w de plis non, sof ke sa m ap di w, avan w panse avèk repons pozitif ou an, fò w konnen kiyès li ye avan. Dakò. Ok? Paske m pa vle echèk lan pou ou. Dakò. Pa kite foli mennen w ale. Foli egal 24 è de tan. Yon jou sèlman. Ok? Dakò cheri. Wi, ok. M ap deplase. Dakò?